Ti malere, malerèz gantye si yo nan bra, tounen lakay nou depi nou pa nan ti sousou. Depi nou pa nan ti sousou, retounen lakay nou. Epi, mesaj sa pou moun Foparizyen, m tounen di nou sa, m pa gen anyen avè nou. Paske, ki fè m di m pa gen anyen avè nou, ay m te gentan tande n ap fon ti voye moute, fò nou wè, si m te gen yon bagay avè nou, pandan m boule dwàn nan m t ap tou atake nou, nou konnen e konsa l ye. Pandan m boule dwàn nan, m t ap tou atake nou, paske pandan m boule dwàn nan, m t ap tou ba nou 200 kadach nan bò a, 200 gason nan bò a rapid. Yeah, m t ap tou mare goumen avè nou, men m pa annafè avè nou. Paske e pa nou k pwoblèm lan vre. E pa nou k pwoblèm lan vre. Imajine w, pandan n ap goumen an, mwen menm m pa bloke wout la non. M pa bloke wout la. Pandan nèg cha yo anlè a, yo wè yon machin ap vini, yo fizye yon pasajè, yon manjè sa la anlè do machin nan. E nou t kriminèl mesye, e nou t kriminèl patante. Kòm avan e konsa m wè yo t ap rele m kriminèl pa, e nèg sa yo kriminèl patante. Wè sa m di l, e mesye mwen m jire, mon pyè loray boule m. Epi nèg vini met pye nou atè epi goumen an mele. Epi sa k pi piti ap pase anba. Epi men ti lyon an la, men premye chèf la la, epi bat chen an tann mèt li. Sa se tchap komisè Gantye a. M pa dòmi ka komisè Gantye a, m pa manje lakay li, m pa leve lakay li, m pa ta ka gen tchap li. M pral di w yon bagay ki trè senp. M pa t gen okenn pwoblèm ak Gantye. Pase m se timoun komin nan, m pa t gen okenn pwoblèm ak Gantye. E m konnen lapolis reziste. E ki fè m konnen lapolis reziste? Pandan Gantye Gantye a, m konnen gen lapolis Gantye, m pa janm kòmsi al Gantye pou m fè dezòd. Men m pral di w, on moun pa ka ap sibi pou lanmò 100 jou pandan moun nan pa rekonèt lanmò 100 jou. Ou la? Si yon pòv malere, yon pòv malerèz, li soti kòmsi li soti nan lèl bayè brenn, li soti nan lèl bonèt oubyen nan lèl boje, depi l rive Gantye, moun Gantye pran yon gwoup bandi avè yo, yon patnè te rele Chimè, te gen youn ki rele Zakalaw, te gen youn ki rele Fredo, Fredo a non tiye l. Kanpa fason tiye ti malere, tiye ti malerèz. Nèg sa yo atake m 2 fra. M poko janm fache toujou. Pase lyon sa pa fache pou jwèt. O ti lyon. E bò la. M potko janm fache. Medite, ok nèg yo atake m 2 fra, gon denyè fra m pral fache, gon denyè fra m pral fache, nèg yo tiye 3 ti piti inosan pandan yo ateri sou nèg mwen yo, m di ok la e denyè bout la, pase mwen menm si m ta ka on fè cho, m pa gen kote, tout kote w kenbe m fè w boule, epi pou moun gantye, kòmsi konsa la, epi m di ok. Men premye chèf mwen, men dezyèm chèf mwen sa e ti lyon an. M mande ti lyon an, sa k ap fèt? Epi m voye yon premye avètisman, m voye di moun Gantye, eski se chimè? On patnè t rele chimè. Kòmsi nou mete pou atake moun pou nou kòmsi nou gen api chimè, bay. Pa gen okenn entèvansyon t fèt. Lè yo tiye 3 piti yo, m desann Gantye. M pap kache di nou, m fè masak Gantye. Pandan chimè ap soti, m ba chimè yon bal nan vant. Epi cha a bare chimè, l pran chimè l al avè l. On bandi, cha ki pran chimè k al avè l ki fè m pa pran nan men. Ok, m ba yo plizyè frap, yo fon poze. Tou dènyèman la yo leve pou bon. Pandan yo leve pou bon, m di ok, si 400 mawozo ta gen tout pisans sa a l genyen an, e sa k fè leta peyi m? E bon leta fatra a? M di, si nèg sa yo leve tout pou bon sa a, mwen menm ki gen zam ilegal nan men m, m ka fè yon pakèt bagay. E pou nèg sa yo oblije kanpe konsa, m pral montre w on denyè bagay. Pandan m fache, m pale a premye chèf la epi m pale a ti lyon an, epi m lage 120 nèg nan bò a. 120 nèg, 120 manch long. Epi m ka di nou konbyen m te lage. Yeah. M lage 80 kadash nan bò a, epi m lage 40 M16 full nan bò a. Epi m ap dekloure avè yo. Depi 3 zè edmi di maten pral 4 è.